Je di a se dimanche, pwomye desem, pwomye jou nan denye mwa nan aneya, mwen salo zanbim yon konta pou mwen jenou, nanbi pou nou etudi ansam le san ekol du sabat. E semen sa, nou ap etudi ansam et, dizyem suje a ki se le chemen, la verite, e la vi. E je di a nou pale ansam, je vous e done en egzant.

konsan nou kabab li, tan de kompren, e metan aplikasyon parol ou. Nou bagi merit bon per, nan nou Jezi nou priyo. Amen. Zamen mwen remens yo, felisite ou ankoraje ou pou ansem defo, ki ou men mwen konsanti jou anprejou, pou kabab etudye la parol de Diyo, atraver gey detu dan Ekole du Saba. Eman premple ou, chak fwa fini etudye, plezi pam, se toujou ankoraje ou. Patanje etudye avik anto anjo, konsan kabab fasilite plus moun, kabab rive etudye le son Ekole du Saba. Se pou kwa abone, nan mwen Fait même Jean avec vous. Je nous connais, et je t'ai déjà annoncé ce maintenant. Étude lancée numéro 10. Le chemin, la vérité et la vie. Verset à mémoriser. Jean chapitre 1, verset 18. Personne n'a jamais vu Dieu. Le Fils unique qui est dans le sein du Père est celui qui l'a fait connaître. C'est exactement ça, moi, avec vous. Pendant toute cette semaine, nous avons gagné pour nous mémoriser, qui c'est Jean chapitre 1, verset 18. Je di anou ba le ansan, je vous ai donne un exemple. Je note ou an l'introduction sujet se menen, et livre Jean, ou ben l'évangile selon Jean, li divise en 4 parties. Nou genyen le prologue, nou genyen le livre des signes, nou genyen le livre de la gloire, et puis nou genyen l'épilogue. Genyen ke nou te di le se menen, nou ap centré nou sou 3e seksyon nan livre lan, ki se le livre de la gloire. men jodi a nap konsidere ansan, pochon sa ki vreman enteresan, je vous e done en ekzamp. Ebe, jezu nan jan chapitre 13 jiska chapitre 17, se la di chapitre 13, 14, 15, 16, e 17, nou pal joun, jezu ki pral instui disipyo sou la venir. Jezu pral bayon diskou da dieu. E, model literer ke jezu li men li itilize a, Li semblé, e li similèr avèk a Diyo ki Moïse te fè nan liv de Teodome nan. Ou bientou, li semblé egalman avèk benediksyon ke Jacob tabay ou et ap prononsè sou petit liyo. Le nou li nan, jenèz 47, 48 et 49. Ou bient nou kabab ditou, li semblé avèk instruksyon ke David tabay avèk Salomon le nou li nan, ekonik sapitou 28 et 29. Jezu tap konso le disipli yo apopo de depa li. Li te pou met li, la bayo, e ben, yon lot personaj yap genye yon lot etk kap vin e remplase li. Ok, lel prale, li genye yon lot kap vin remplase li ou ben kap vin represente li. Nou we sa, nan jen 14, 15 et 16. E li predi genye yon tan dan gwas kap gen pou veni. Nan jen chapitre 15 et 16. E pi li egzote disipyo nan chapit 15 lan pou yo kapab rete fidel. Metenon nou pral li dan jan chapit 13. Nan pli verse 1 pou ve nan verse 20, nou patade ke se te til pase isi? E poukwa set istwa etel si importante? Kel leson Jezu cherche til a anseni? Nou patade ki sa te pase nan tek sa? Pou ki sa istwa sa li importan jodi ya pou mwen manselan vekou? Et qui le sont Jésus, tap cherché pour être capable d'enseigner ensemble avec les disciples? Eh bien, on a regardé ça qui est écrit ensemble dans Jean chapitre 13, verset 1 à v. Avant la fête de Pâques, Jésus, sachant que son heure était venue de passer de ce monde au Père et ayant aimé les siens qui étaient dans le monde, mit le comble à son amour pour eux. Pendant le souper, lorsque le diable avait déjà inspiré au cœur de Judas, Iscariote, fils de Simon, le dessein de les livrer. Jésus, qui savait que le Père avait remis toutes choses entre ses mains, qu'il était venu de Dieu et qu'il s'en allait à Dieu, se leva de table, ôta ses vêtements et prit un linge dont il se saignait. Ensuite, il versa de l'eau dans un bassin et il se mit à laver les pieds des disciples et les a essuyés avec le linge dont il était saint. Il vint donc à Simon-Pierre et Pierre lui dit, Toi, Seigneur, tu me laves les pieds. Jésus lui répondit, Ce que j'ai fait, tu ne le comprends pas maintenant, mais tu le comprendras bientôt. Pierre lui dit, Non, jamais, tu ne me laveras les pieds. Jésus lui répondit, Si je ne te lave, tu n'auras point de part avec moi. Simon-Pierre lui dit, Seigneur, non seulement les pieds, mais encore les mains et la tête. Jésus lui dit Celui qui est lavé n'a besoin que de se laver les pieds pour être entièrement pur, et vous êtes purs, mais non pas tous. Car il connaissait celui qui le livrait. C'est pourquoi il dit Vous êtes, vous n'êtes pas tous purs. Après qu'il qu eut lavé les pieds et qu'il eut pris ses vêtements, il s'est remis à table et leur dit Comprenez-vous ce que je vous ai fait vous m'appelez maître et seigneur, et vous dites bien, car je le suis. Si donc je vous ai lavé les pieds, moi le Seigneur et le Maître, vous devez aussi vous laver les pieds les uns aux autres, car je vous ai donné un exemple afin que vous fassiez comme je vous ai fait. En vérité, en vérité, je vous le dis, le serviteur n'est pas plus grand que son Maître, ni l'apôtre plus grand que celui qu'il a envoyé. Si vous savez ces choses, vous êtes heureux pour vous que vous les pratiquiez. Ce n'est pas de vous tous que je parle. Je connais ceux que j'ai choisis, mais il faut l'écriture s'accomplisse. Celui qui mange avec moi le pain a levé son talon contre moi. Dès à présent, je vous le dis, avant que la chose arrive, afin que lorsqu'il arrivera, vous croyiez à ce que je suis. En vérité, en vérité, je vous le dis. Celui qui reçoit... seli ki jore envoye me resoa, e seli ki me resoa, resoa seli ki ma envoye. E ben, mwen men, nan pweme lek tu kem fe, e ben, nan teksa, mwen releve, yon ekzamp di umilite ke Jezou vle ensegne anseman vek disipyo. Kapab gen pwil lot bagay ki an dan tekslan, men mwen men lem li teksa pwemye leson, pwemye ensegnman kem tire nan teksa, Sè ki, Jésus ap ensegne l'humilite ansèm avèk disipyo. Retire, koze, si la ki pi gran, si la ki pi piti. Jésus montre ke, li mèm ki se met, li mèm, ebè, eh ki se segne ya, eh li mette li yo servis de lot moun yo. Se li mèm ki la ve, ebè, eh pi yo dabò. Sè da diyan, pou mè lèchon, ki mwè tni, pou mè enseyman, ki mtire nan aksyon sa ki Jésus pose ya, ebè, eh se... En tanke kretien, nou ta dwe de kretien ki humble, nou ta dwe genye l'humilite en realite la kaino. E ben, dan set parti du moun, a l'epok de Jezu, e ben, moun yo se te sandal pi souvan te kon met nan pye yo, e parfwa tou gen moun ki kon mache pye nu, se da diyan san anye nan pye yo. Sa avle di, probabilite pou pye moun yo te salte gen pousiali te existe, E eh ben, sete yon koutume pou yon serviteur ou ben yon esklave lave piye, e eh ben, yon san devite ka ven nan festen. Par exemple, si mwen m lakay la mwen, mwen gen de serviteur ou ben m da gen esklave, e pi mwen gen festivite lakay la mwen, mou, mwen mou mwen invite pou ven partisipe nan festen sa, nan festivite kem gen lakay la mwen, e eh ben, se devwa serviteur yo, se devwa esklave yo pou lave piye, tout moun ka pwantre nan festen. Me, okyon serviteur pat prezen sa, pou set fonksyon la nouy kote ke Jezu te pren denye repan anseman vek disiplyo avan ke o te arite. Pat ge servite ki te la pou te laver, puis, bien, la ave piye tout evite yo. E ben a la sürpriz de tout moun, se Jezu menm ki bo al leve, e ben sou tabla, e pi li bo al lave, e ben piye tout disiplyo. Jean chapitre 13, verset 45, rakonte les aksyon de Jezu etap par etap. Cela est raconté avec tant de détails pour souligner le fait que le maître accomplissait cet acte d'humilité incroyable. En rapportant la réponse de Pierre dans Jean chapitre 13 verset 8 à 11, eh bien, et Jean, en rapportant la réponse de Pierre, Jean 13 verset 8 à 11 approfondit le sentiment de consternation et de compréhension des disciples face aux actions de Jésus. Parce que ce qui s'est passé, Pierre par pas comprendre. Réaction Jésus. -là. Comment Jésus en tant que maître, en tant que seigneur, c'est lui-même qui descend, qui a lavé, tout le monde. Dans ce contexte-là, c'est par saleté dans le temps. Dans le temps, c'était serviteur, c'était esclave qui pouvait laver, puis l'autre monde, tout est invité entrer dans la festivité, venir participer à la festivité. Mais à la grande surprise, eh bien, Pierre, ouais, c'est Jésus qui a fait. Jésus fait pour le disciple. Et lorsque il est sur Pierre, Pierre dit Jésus, au ne peut pas faire mon bagage comme ça. Se mwen ta do ap la lave piyo, men se pa ou menm ki pou lave piyem. E loske, piyè pral ten de deklarasyon jesuy an, e ben kote, jesuy pral di, piyè, sou pa ki te mfe sa pou, e ben, ou pa bgen pa avem nan, wayom nan, sa k pa se, piyè, pral mande plush wou nan. Jesuy de di la pou lave piyel selman. Piyè te mande pou lave tet, pou lave men. Ok ? Parce que c'est le temps de ne pas avec Jésus dans que Pierre, il était connecté ensemble avec Jésus. Il était attaché jusqu'au bout avec Jésus. Pierre, après, de Jésus, eh bien, non seulement l'avait avait pied, mais avait même la tête. Eh L'action de Jésus se rapporte à son identité. Il déclare dans le chapitre 13, verset 13, qu'il s'est lycée maintenant et le Seigneur. Il dit nous allons les maîtres. Nous sommes les Et c'est ça, vraiment. C'est-à-dire, nous eh Jésus dit qui est ce il est d'accord que c'est seigneur, il est d'accord que se maître là. Okay? Eh bien, Titsaïo exprimait l'autorité et le pouvoir. Pourtant, Jésus pourra l'enseigner que le pouvoir et l'autorité doivent utiliser pour le service et non pour glorifier propre tête cest C'est-à-dire, leur autorité, ce n'est pas un moyen propre tête -tout. pour exalter tête-tout. pouvoir, autorité, ce n'est pas un moyen pour glorifier propre tête pour faire tout, -tout passer pour quelque chose. Mais leur autorité, leur pouvoir, ou de au service de l'autre. l'Église adventiste adopté ce sens de l'exemple de Jésus, parce que chaque fois pour saint scène, l'église a pratiqué et bien, ordonnance, humilité, ça, comme étant un service préparatoire à la sainte, -Sainte. avant même que nous des pain, hein, qui sont symboles de corps Jésus, nous buvions qui sont symboles des sang Jésus qui était coulé à la croix. L'Église adventiste du septième jour E ben, yo itilize pratik sa ki se lavan de piye. Ok? Nou eson sempi e lavan de piye yo fel avan menm ki yo manje pen, avan menm ki yo boye ven. Se la diya, l'Eglise Adventiste itilize e ben sistem sa. E ben, e, pou nou fini, an nou reflech yansen. Ke vou zansay l'ordonans de l'humilite su la fason de suyv le traz de Jezu e de serve imbleman le zot? Pratik sa Jezu fe ya, li vreman interesan. Te kapap toujou gen lavan de piye legize a jodi a, e ben, li, li tap manke sens si jesu li men li pat ban nou eksepla pou ki sa, pase ke moun ki genyen, e ben, yon pos l'eglize lan, yon pos honorifik, pa eksemp, moun nan lise pasteur, lise ansyen, lise diak, e yon pil lot po, e pos anko legize an, e, ki nou valorize par rapport avek yon lot, e ben, ou tap jwen, Le lavan de piya, ou tab jwen se pasteur a pasteur. Paske ou tab jwen par gen koto te wè Jésus, tab desen nan piye disipi pou te lave piye. Ou wè tab jwen pasteur kap desen nan piye mamb. Ou wè tab jwen ansyen kap desen nan piye ansyen mamb deglis pou kap ap la, lave. Ou wè tab jwen nan servisa, ou wè tab jwen se pasteur a pasteur, ansyen avèk ansyen. E bè, ou tab jwen ni pa kategori. Men erouzman, Jésus fèl diferan. Jésus vle retire orgeil akay nou. Jésus fèl yon fason pou ki moun anseman vekou nou kabab mette nou yon ou servis de lout. Si, si Jésus se met la, li se senyo la, se li menm ki besel, e ben joun di a keke sou a posisyon yon l'egliz la ou de pratike servisa avèk nepot lout moun. Se, ou pa ou bez a chase yon pastor pa reyou, yon di a kones pa reyou, e ben yon moun ki nan menm de patreman vekou, kelke sou a moun nan, padan ki ou a prins, nou pal prinsen tsel nan, moun ki presenti, Eh ben, moun ou jwen nan se, a, se li ou pran pou ki yo kapap fe servis preparatoa sa pou fe lavman de piya. E ou nan lot eleman ko ki enteresan se ke lavman de piya li son sebol de purifikasyon. Men, atensyon, ou a Jezi deklari nan teksan, se pa tout moun ki te fe lavman de piya ki pure. Paske judate la, judate akwa li ve Jezi a, li te nan lavman de piya. Sa li di, sa fe m kompren ke. Se pa tout moun ki ap komini l'eglezan, se pa tout moun ki ap prensen sen ki pure an realite. Se pa tout moun ki ap komunye E ben nan jou sa Le nan bay sè tsen yo E ben ki anamoni avèk la volonté de di Ou kapab la ou fè tout aksovèj avèk tout moun E ben kèw ilo anè de bon diè Sa fèm kòs kèw pa purifi Ki sa nou dwe tire se ke nou dwe la Nan sè tsen nan Nou dwe la nan tout pati yo Nan avèndè piè, nan bouè vè, nan manjè pè Mè le pizè important Nou bezèn preparè kèw nou Pou kè nou kapab purifi vreman Pase son sembol liye, men le wap fe ak sa, la vende piya, men pou ki en realite ou kapab purifi. Jezu ki ton ekzamp pou nou, son ekzamp d'humilite, a chak fwa nou walponsen tsen, pou ki nou kapab lave pi yon lot, e ben se yon mwanyen pou kapab ensegnye nou, ki nou yon nou ba plis ke lot. Ok? Nou egal, nou gen menm valeur nan zyol, e ben ou menm ki gen pouwa, ou menm ki gen otorite, meteo ou servis de lot moun yo. Je vous ai donné un exemple, c'était pour son étude pour aujourd'hui. Merci à notre Père et notre Dieu pour l'enseignement sérieux. Et pour que nous sommes vraiment pratiquer dans la vie, nous, et la vie nous va être comme de bons et de fidèles serviteurs. Nous ne sommes pas de mérite qu'on s'en prenne dans Jésus. Amen. Vous avez déjà, c'est un bon étude. Bonne journée et à la prochaine.